cheri. Poukisa? Pou m pa ta vle vin viv avè w. Oh! Ok cheri, avan tou, bon, m ap viv avèk manman m. Men manman m pa la pou le moman, l al pase yon ti vakans o Meksik. Ah, ok. E answit, mwen gen yon lòt frè m lakay lan, donk m prale avè w lakay la, epi m ap just prezante w li. Ok, pa gen pwoblèm. Kilè w ap fè sa? Bon, m panse swa demen o pli ta m ap fè sa. Ok. Pwoblèm papi. Dakò. Mwen renmen ti pwomnad la, wi. Eh wi. M pa fè ti mache konsa. Ebyen, n ap mache cheri. Wi. Cheri, konnen m kontan a chak fwa m vin la m jwenn ou la. Se vre bebe. Ah wi. Mwen menm tou. M vrèman kontan. M vrèman te anvi wè w. Èske lòt jou m te vin la ou pa t la? M te vrèman enkyete m te panse se ka yon lòt fi ou t ale. Poukisa w oblije doute de mwen bebe? Si m pwomèt ou ke m p ap janm twonpe w. Konnen, se pa doute m te ka doute non men, konnen kòman medam yo ye nan lari an epi tou gen mayi nan solèy k ap siveye poul. Fè m konfyans bebe, m te pwomèt ou m p ap janm twonpe w. Ah, ok. Ou vrèman bèl wi manmi. Mèsi, kòm toujou epi tou ou konnen madanm ou toujou bèl. Ah, ou pa gen anyen a bwè la monchè? Pa vrèman gen gran choz non. M ap bwè ji. Konn sa gason pa renmen bwè ji. Byen ale non. Cheri, manmi t ap mande pou ou wi. E vre? Ah, konnen m pa gen tan. Li pa di ke sa k fè li pa tande mwen. E nan wikenn nan m ap rele l wi, apre sa l anfòm? Wi, l anfòm. An pasan baby, chak lè m vin la m pa janm wè Telo. Kote l, li pa la? Telo, ou konnen, misye pa tèlman chita. Epi, avan yè tou m tande li te devan jij. Poukisa? Gen yon ti dam yo te byen, li genlè te renmen. Rete. Kounye a menm, sa k pase? Kounye a m di yo t al devan jij prete sèman pou yo pa janm renmen. Rete. Epi bagay sa yo. Tèt chaje. Oh, m twouve sa biza men, pou yon moun w ap pale avèk yon moun li pa dakò epi pou l rele w devan jij. Mwen menm tou, mwen sa yon bagay ki vrèman dwòl. Tèt chaje. Jodi a jounen m vin fè avè w. Wi, wi, m ap fè jounen ansanm avè w. Wi. M monte anlè. W ap monte anlè? M anvi plimen. Ou p ap fè menm bagay ou te fè m avan yè. Sa m te fè avan yè? M pa t fè anyen avan yè. Wi. Yon ti sa w fè a. Menm. Aprè sa, tout bagay anfòm? Wè, tout bagay anfòm wi menn. E pou ou menm? Tout bagay ok. E ak lan? Deyò pa ak ansanm avèk Soraya, kòman sa te pase? E, bon, JMJ, jan m te di w lan menn, tout bagay acheve, tout bagay fèt wi menn. Pase m te gentan di w sa deja. Ok, m byen kontan sa menn. Aprè sa tout bagay ok? Yeah menn, bon, pou byen di w tou menn, te gon bagay m te gen sa m te di w. E, monchè m gon mennaj menn. Konprann? Kijan, kijan, kijan w gen mennaj la menn? Sa pa m di w m gon mennaj, e ou ri menn. Non, men sa k fè m ri, se paske m konnen nou gen anpil tan nou patnè menn, ou pa janm esplike m sa menn. Monchè, m pa konn fè w sekrè frè. M ka eseye konprann. E wa va eskize m menn, paske vrèman m te sipoze fè sa. E kijan de moun menm, kijan aktivite? Bon, e se yon moun GMJ, e nou gentan alèz, bon, m mèt di w, m kapab di pou mwen menm ansanm avè l tout bagay konkli. Men, e li pa twò lontan, li gen pou l vin viv menm kote ansanm avèk mwen lakay la. Ou konprann? Vin lakay ou, viv lakay ou, vle di? Wi, l ap vin viv ansanm avè m. E, bon, monchè Telo, pou m byen di w menn, ou konnen patnè m ye, pa vre? Ya. M se yon nèg m toujou la pou m ba w konsèy. Ou menm tou ou ban m konsèy. Nenpòt bagay n ap patisipe ansanm, ou toujou kontribiye. Yeah. E m panse jwenn yon moun britsoukout konsa, pou al viv ansanm avè l, m panse, m pa di se yon bòn ide non. Sa vle di, ou gen dwa swiv moun nan dabò pou konn kiyès li ye, ou wè sa m di w la, pou konn kiyès li ye epi pou fè sa, paske ou pa ka rete pou n di konsa non, pou pa fè vi w ansanm avèk yon moun pou w al mete yon moun nan kay, ou pa ka fè vi w. Ya. Men fòk ou konn kiyès moun nan ye. Monchè JMJ, sa w di an m dakò e m konprann. Men pou byen di w, se yon moun, e pa yon move moun. Se yon moun ki trè respekte tèt li, ki gen anpil disiplin lakay li. Bon, anfen se yon moun m kapab di, nou pa gen anpil tan se vre, men se yon moun ki gentan etidye, men li nòmal nan fason konpòteman l, m pa jije sa mal. Antouka, pa bliye se fi menn. M ap montre w li menm. E w ap wè, se pa nenpòt moun. Se pa yon moun ki kapab fè nenpòt bagay. W ap wè sa menm. Ok menn? M dakò. Ou mèt rilaks. Poze w. Antouka, m ta swete tout bagay ale byen menn. Antouka menn. Ya, tout bagay prale byen. Ok. Tout bagay prale byen. Ok, frè pam. Ya. Di m non sista, kòman w ye menm? Mwen anfòm wi bro, ou menm kòman w ye? Bon m pa pi mal, gras a Dye mwen byen. Men sa gen kèk jou mwen m pa wè w. Donk e byen ke m toujou mande Jackie pou ou, men l di w vin lakay la, dèfwa men m pa la. Ya m toujou al lòt bò a wi, epi avan yè m te lòt bò a m te mande Jackie pou ou, li te di m ou pa t la. Aprè sa Jackie t ap esplike m yon bagay avan yè. Ou t al devan jij, wi yon bagay konsa, ou t al devan jij men ou t al prete sèman. Men poukisa ou oblije fè l? Jackie, sè ke se yon demwazèl ke m te byen ansanm avèk li, sa gen kèlke tan. Men, se yon demwazèl pou byen di w, m te renmen l anpil. Ou konprann, m te renmen l. Epi li fè m konprann, donk nou p ap kapab renmen. Just li te chwazi mennen m devan yon jij pou n al fè yon sòt de jijman epi nou sèmante kote pou nou rete zanmi pou lavi, men jamè rantre nan yon relasyon santimantal. Men poukisa ou chwazi fè l? M pa wè poukisa li fè sa non. Bon, sista, pou byen di w m te chwazi fè l paske se yon demwazèl m kapab di m te apresye anpil e non plis tou li te fè m konprann si tout fwa m pa vle fè l e donk swa ke nou chwazi nou pa pale ankò. Ou konprann? Nan ka sa a m te oblije fè l. Wi, olye pou amitye a kraze. Oblije fè l. Wi, m te oblije fè sa. E palan de sa, di m non, kòman relasyon w ye avèk Jackie? Bon, relasyon mwen ak Jackie an, kòman m te ka di sa menm? Yon relasyon tèt chaje. Paske vire tounen jalouzi ap fèt, vire tounen diskisyon, vire tounen pale anpil. Relasyon tèt chaje freo. Ou konnen, nan yon relasyon sista, toujou gen ti pwoblèm dèfwa. Men fòk nou kòmsi trè fò, ou konprann, pou nou eseye aranje nou, de kèlkeswa sa k pase nou pou nou pa separe, ou konprann. M pa swete gen kèk bagay ki pou rive antre nou. Alò, pa bliye ke m te di w, ou s on bèlsè ke m apresye anpil, anpil, anpil. Ou konprann? Alò, m pa swete ke ou menm avèk Jackie pou ta gen yon separasyon antre nou menm. Bon freo pou byen di w, m pa kwè sa ap fèt. Paske Jackie renmen m e m renmen Jackie tou. Ah bon? Sof ke n ap priye Bondye paske nou gen anpil rèv, objektif. Ok, m renmen sa. M renmen sa sista. E non plis tou, m te ka di, konsènan de bagay demwazèl la, sa pa. De sèman? De sèman, bon, sa pa deranje m pou m byen di w. Alò, pou m byen di w. Sa k fè sa? Paske mwen gen yon nouvèl kopin. Oh, bravo! M kontan sa, freo. Oh, ou gentan gen yon kopin. Wi, sista, ou gen yon kopin, se si. Ou wè, tout sa k fè si se pa bon byen, se bon trè byen, ou gen dwa wè. Si Soraya pa t al fè w al pran sèman sa, ou te gen dwa gen yon lòt, yon ti krentif pou pa t nan yon lòt relasyon paske ou t ap atann ke l ap reponn ou yon jou kanmenm. Bon, kanmenm, m reziye m. Men kanmenm, m panse. Fòk ou montre m bèlsè a. Wi, nan jou k ap vin la yo, m ap fè sa, sista. Ok, frè m, m kontan pou ou. Ok, dakò, sista, m ap montre w li. Dakò. Bonswa baby. Kòman w ye? M byen, ou menm? Waw cheri, madanm ou vrèman bèl. Tu trouves ça? Mèsi baby. Sa fè kèk tan tou wi mwen m ap tann ou la ou pa janm vini. Sa k te pase w? Oh m te nan kòlòt la m t ap tann bis sa te pran du tan ou konnen. Sa k fè m pran ti reta sa wi. Paske. M espere w pa fache. Non, sa pa deranje m. Ou konnen jodi a m te tèmine nan travay mwen ta tou. Epi m pa t ka pase tout jounen an san ke m pa wè w. A pa mwen bebe. Cheri ban m di w yon bagay. Gen yon bagay m t ap imajine, men m pa t ka pa pataje l ansanm avèk ou. Kisa ke l ye? E, men se yon bagay tou m te ka di ki te ret pase m depi kèlke tan. Ok? Mwen te gen yon demwazèl ke m te renmen ansanm avèk li. Men sa gen bokou tan depi sa te pase. Epi demwazèl sa a, m te fè prè de 1 an edmi ansanm avèk li. Men se yon demwazèl m te renmen anpil. Li te ban m anpil anpil e m te ka di ide pou m te mete espwa m nan li menm. Ou konprann? Men yon bon jou, demwazèl sa te arive twonpe m. Tèt chaje. Sa te fè m mal anpil, cheri. Nan lè sa, m te enkonsolab. Men cheri, m te di konsa ke M pap renmen ansanm avèk yon moun ke m pa aprann de li menm avan. Jodi an, ou ateri nan vi m. M renmen w anpil. M renmen w anpil cheri. M ta renmen ou di m yon pawòl ki pou fè m toujou rete konfyan de ou menm. Ok. Ou konnen m renmen w anpil baby. M pap janm twonpe w, ou mèt fè m konfyans. Ou sur chérie? Wi. M vle fè tout vi m ansanm avèk ou. Ok. M kapab di pi gwo kado ke w pral ban mwen se yon bebe. Se vre? Wi chérie. Mèsi baby. Alò li vrèman ta, nou pap vrèman rete. Fò m mennen w ale. Ok chérie? Li kòmanse ta. Ann ale. Talè, apa depi lè m fin jije ansanm avèk Telo a l pa janm rele m, menm yon sms li pa kite mwen. M pa ka panse a bagay sa yo kounya. M gentan ta fò m al dòmi.